Mezanmi bonjour bonswa kòman nou ye jodi a se samdi m pa pral travay Style la pral travay pa gen lekòl so mwen gen menm gon pakèt bagay pou m fè m pral sòti m pral achte alonj pou m penyen tèt Style m pral achte bagay pou m fè manje m ap mennen nou avè m n ap wè talè lè nou nan machin nan ok guys jan m te di nou an. M pral achte alonj pou m penyen Style. Kiki menm m pa konn sa l pral fè. L ap mache dèyè nou. Hi guys. E ou Kiki? Hi. Ann ale. Don't I look so pretty? So we're gonna go eat pizza first. 'Cause my mom has to go to gas and yeah. Ooh, it looks so cute. It kinda looks like Miami in here. Did you clean the bag? Okay guys, so now we're in Sam's and we're gonna go eat. I want the new batches. I'm gonna tell them I want the new batches of the cheese. So fresh in here. What? That's cute. You want that, Kiki? Yeah, how many are we getting? I don't know. Get another one, yeah. All of that? So then a shot. You could get me this one. This would be for my hairstyle. I know. Like, M achte mous pou m ka mete nan alonj lan lè m fin penyen an. M achte pomad sa paske tèt Kiki gen kap. Wè, sa yo bagay ki bon pou moun ki gen kap. M konn itilize Shine and Jam lè m ap penyen tèt yo, sa m vle eseye l. M achte yon ti jèl pou lè m ap penyen. Chensky se sou kè l li pot peyi l. Depi l wè yon bagay ki make Ayiti, l p ap kite l atè. Li renmen Ayiti anpil. Ok guys, nou fin achte bagay pou penyen, kounya la m pral achte bagay pou nou ka fè manje. Ann ale. Bon, mezanmi, anvan n al fè mache a. Mande nou eskiz paske m te di m ap poste yon videyo chak jou, e malerezman m pase yon pakèt jou m pa poste. M pase yon semèn. Donk, mwen mande nou eskiz paske nou konnen dèfwa gen de bagay ki jis pi plis pase w, ou pa gen anyen w ka fè kont li. Donk, se sa k fè m pa poste. M pa ban nou rezon an egzat, men m te gen yon enkonvenyan. You did used to make it. You don't make it anymore. I'm so happy you don't. Bon, pa gen pwason non la. Bon, m al mande yo si pa gen lòt dèyè, paske ti pwason frijèt, frijèt sa yo, mwen m pa konprann yo non. Men epina, tololo. Ti epina sa pou m al fè soup. Nou konnen m p ap kite ti soup mwen dèyè. Lage piti a non tonnè. E pa manti non, lè w wè moun yo di se konnen ki fè a. Bon, èske mwen m te ka al dekole bèt sa yo la? Yo t ap tou manje dwèt mwen. Paske sa la, si l jwenn yon men yon moun, tout tan l pa koupe l, li p ap lage l non, daprè mwen menm. Bon, e kounya la m tounen. Tèt Style poko penyen an. And kòm m pa pral fè manje. We switch seats. Nou wè Kiki pran devan, Kiki pran plas Style la. Li vòlè l sou Style, san Style pa wè. San Style pa konprann menm. Style t ap dòmi dèyè a tou. Anyways. Antouka, guys. We're finally home. Mwen rive, m resi rive. M sot fè yon pakèt wout jan nou wè a. M sot fè yon pakèt, pakèt wout. So, m panse m ap penyen tèt Style kanmenm. M ap montre nou. Bon, m reyalize ke m p ap gentan penyen tèt Style pou m pa gaspiye tan, m pral tou netwaye pwason an aswè a la. Bon, nou konn bagay la deja, anvan m netwaye pwason an, m pral prepare yon dlo, m met sèl ladan l. M ap prije sitwon ladan l, anpil sitwon. Bon, lè m fin met sitwon avèk sèl, m gen yon bagay m pral mete nan dlo a, sa m pa konnen, m poko janm wè moun fè l non, men mwen, mwen renmen mete l nan dlo m ap mete pwason an tranpe a. Paske pwason an, M pral fin netwaye l. Epi, m ap byen, m ap ba li de dlo pou l rense. Apre sa, m ap mete l tranpe nan dlo sa nou wè m ap prepare a pou yon bon ti tan. Avan m mete epis ladan. Ok, vwala. Sa m te di nou m pral mete a, se piman. Mete piman nan dlo a. Piman, sèl, sitwon. Donk, lè w mete pwason an tranpe nan dlo sa, apre w fin byen lave l, sa m pral di a ka choke w wi, l ka etone w. Ou ka menm fè l san epis. Kwè m si w vle. Alò, lè m di san epis, gen jan pou fè l san epis la wi, men wi, ou ka fè l san epis si w vle. Lè w achte pwason nan store yo, yo tou grate yo pou ou. Men, yo pa grate l jan w ta grate l, jan ou menm ou t ap grate l lakay ou. Yo fè sa pou yo fè. Yo pa retire tout baay yo vre. W ap toujou jwenn ti kote ki gen kal. Epi yo pa retire komisyon pwason an. Yo pa retire sa. Tèt la tou. Li chaje ak kal. M pa konn si nou remake ke non chanèl la chanje. Mwen chanje non chanèl la paske mwen estime Varyete with Kiki's Fam nan te yon ti jan twò long. Donk li difisil pou moun sonje l, mwen fè l pi senp. Mwen rele l Fanmi Kiki. Donk lè nou wè Fanmi Kiki monte nan notifikasyon nou, please, zanmi m yo, fanmi m yo, sipòtè m yo, pa neglije klike sou li pou nou ban m love la. Mèsi davans. Piga n bliye non an non, Fanmi Kiki. Donk kounya la, m sanse fin grate yo. Mwen pral lave yo anvan m mete yo nan dlo sitwon an. Yo lave l tou wi, nan store a. M bliye di nou sa. Yo grate l, yo voye dlo sou li, men gad anndan l. Enben nou wè. Mezanmi nou pa bezwen pè pou sèl la non, paske lave m ap lave l avè l, depi m lave l m rense l tout sèl yo ap sòti. Donk nou pral byen lave l ak sitwon ak sèl anvan nou mete l tranpe nan dlo a. M pral byen fwote anndan yo anvan m mete yo nan dlo sa. Paske nan dlo sa, jan m di nou an, m ap kite l ladan l pou yon bon ti tan. Pou l ka pran bon sèl, bon piman, bon asid. Fon ti make l tou piti pou sèl ka byen antre ladan. Kounya m fin byen fwote l, byen foubi tout anndan yo avèk sitwon an ak sèl lan. Kounya m pral mete yo tranpe. M al rense yo. M ba l 2 rense, m byen retire tout kras san yo ladan l anvan m mete l tranpe nan dlo sèl la. Ok! Nan pwochèn videyo a, m ap pote pou nou kòman mwen te netwaye senk lan, kòman m fè kay la santi bon, lè yon moun antre yo pa menm konn si m te netwaye pwason nan kay la. Alò m envite w abòne pou pa rate videyo sa. Ok sèl sitwon piman. M kite l tranpe pou yon bon ti tan anvan m met epis ladan l. Kòm dabitid, se avèk anpil plezi m te pote ti videyo sa pou ou. M swete w te renmen l, m swete w t apresye l. Pa bliye kite yon like pou ankouraje m, abòne si w potko fè sa, pataje l ak yon zanmi, yon fanmi, yon fason pou fanmi an ka grandi. Epi, bye! N a wè nan yon lòt videyo. Ciao!